Syèk prezan ofri nou nan nouvèl jenerasyon sa. Sa ke nou vle pataje ansanm avèk ou jodi an nan videyo sa. Alò, n ap raple w ke rete senp pa vle di ke ou se granmoun pou sa. Rete senp pa vle di ke ou lèd pou sa. Rete senp pa vle di ke ou pa pwòp pou sa. Men kisa m vle di menm anndan videyo sa. Mwen vin raple w ke nan Women chapitre 12, le vèsè 2, apot Pòl t ap pale ansanm avèk pèp Wòm nan pou l te kapab di yo ke, Ne vous conformez pas au siècle présent. N ap rete sèlman sou syèk prezan, se la nou vle atire atansyon. Ok, kisa apot Pòl te panse ki pèmèt ke l te di nou pa konfòme nou, nou menm, antanke lè sen, antanke kretyen, antanke sèvant de Dye, pa konfòme nou avèk syèk prezan? Se paske l te gentan konnen, nan syèk prezan an, si w pa mete les, y ap di w salòp. Si w pa fè mekòp, si w pa fè mekòp, y ap di w pa pwòp. Si w pa mete fo zong, y ap di w salòp. Si w pa dakò pou mete pantalon, pou mache, pou w ap vann kò w, y ap di ke w ap fè levanjil ti granmoun, fòm levanjil sa yo, yo gen moun k ap di w ke yo p ap ka fè. Bon m atire atansyon. Rete senp pa vle di ke ou pa pwòp pou sa. Pa mete bijou pa vle di ke se paske w konpòte w kòm granmoun pou sa. Ban m di w yon bagay. Labib prezante nou kèk bèl fanm, ki se Sara. Yo di nou Sara se te yon fi ki te bèl de figi. A chak fwa Abraram ap kite yon zòn pou l antre nan yon lòt zòn, li pase konsiy li ansanm avèk Sara pou l di Sara, lè w rive nan peyi a, pa di ke si ou se madanm mwen, di ke ou se sè m. Yo pa t janm di nou se lace Sara te konn mete ki te pèmèt ke l bèl. Ni yo pa t di nou se mekòp ki te konn fè Sara bèl. M ap prezante w Rebeka toujou. Labib prezante nou Rebeka se te yon bèl fam de figi. E m ap prezante w Rachèl osi. E Rachèl li menm, se te yon fanm kote ke lòske Jakòb rive lakay papa Rachèl ki se Laban, li te wè Rachèl, se te yon fi ki te vrèman bèl, ebyen, li te tonbe amoure pou Rachèl. Ebyen, pandan ke l te tonbe damou Rachèl lan, se konsa Laban te siyen yon kontra ansanm avèk Jakòb pou l te travay 7 lane. Selon Labib, malgre yo te twonpe Jakòb, yo te ba li Leya avan, men, lè l t ap retravay pou 7 lane pou Jakòb e pou Rachèl lan, li te vin wè 7 lane yo pase tèlman vas, paske li te renmen fi an, li te bezwen fi an, sa vin fè ke pou li menm 7 lane a pa t anyen, tèlman li te pase rapid. Sa vle di ke se pa mekòp lan k ap fè w bèl. Si w te bèl, w ap toujou bèl. Ban m di w, mekòp lan, lè yon lapli mouye w, èske l ap toujou la? Lace lan, èske se cheve w li ye? Èske se cheve natirèl ou li ye? Rete avèk cheve natirèl ou pa vle di ke ou pa bèl moun. Ebyen, fo zong lan, èske si Bondye li menm, li ta vle poze w kesyon pou li, kisa w ap reponn li? Kisa w ap di l? Hein? Yo pa di w pa fè zong ou. Yo pa di w pa penyen tèt ou. Yo pa di w pa fè vizaj ou bèl. Men quand il s'agit de makeup, kòman sa se fè antanke sèvant de Dieu? Makeup la se yon mansonj ke l ye. Lè w maske dèyè makeup lan, sa vle di vrè vizaj ou li pa parèt. E si Dieu te gon pwovizyon pou ou pandan w ap fè makeup lan, kòman w ap fè twouve l? Sa vle di mes frères et sœurs, se pa bijou an tou k ap fè w bèl. Se pa kòmsi m ta di kò etranje yo k ap vin fè w bèl. Si w te bèl, w ap toujou bèl. E si w pran swen tèt ou, ou dakò rete natirèl, w ap parèt pi bèl toujou. Paske Dieu se yon Dieu ki pwòp, ebyen si w ap sèvi Bondye, ou sipoze pwòp, ebyen w ap wè tout bote w lèske ou rete natirèl. Si w te rive jiske la nan videyo a, se yon siy ke w renmen travay la. Rete konekte ansanm avèk nou, a la pwochèn pou yon lòt videyo.